Bondye beni nou, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, bò kote pa m, mwen anfòm gras a Dye. Jodi a mwen vin avèk yon videyo pou nou. M ap montre nou kòman mwen menm, mwen prepare epis pa mwen. Se epis ayisyen, byen gou. Jis avan m kontinye pi lwen, m ap di mèsi a chak moun ki abòne ak chanèl la. Mèsi a chak moun ki toujou kite yon kòmantè, ki toujou like videyo m yo. Ke Bondye kontinye beni nou. E ou menm ki potko konn pataje l tou, ede nou pataje chanèl la pou n ka avanse. Ede m, m ap ede w. Nou konnen travay la pa fasil. Se men nan men pou nou mete pou n ka avanse. Sa yo se tout engredyen m ap bezwen pou m fè epis pa m nan. Ou menm ou ka gen bagay ou konn ajoute nan pa w yo. Nan epis pa w, mwen menm se sa mwen mete. Konsa ou menm tou ou ka pa mete tout sa mwen mete yo. Paske nou konnen chak moun fè yon bagay diferan. Si w fè l yon fason, mwen m ka fè l yon lòt fason, fason ke mwen vle l. Se sa m ap bezwen, sa se lay. Mwen fin kale l. Nou konnen lay difisil pou kale anpil, men mwen menm, m gon jan m fè l, li pa difisil. Sa se pwawo, mwen gen de kalite pwawo. M gon lòt ti pwawo, ti pye piti avèk gwo pye a, sa se li menm. Apre sa, sa se piman vè ak piman pike. M pa met tout non, m ap mete yon sèl piman pike, m pa vle pou l twò pike. Apre sa, sa se piman wouj pou m met nan epis mwen. Sa se pèsi, sa se zonyon pou m ka met nan epis la. Sa se pwav, sa se timerik ki se safran, li rele an kreyòl. Apre sa, sa se pwav pou m ka blende avèk epis mwen. Sa se lwil mwen pou ka ede epis la byen blende. Sa se vinèg m pral mete nan epis la toujou pou l ka byen blende, pou l ka ede blendè a pa twò kraze. Lè w met ti vinèg la, l bon. Nou pral kòmanse mete yo nan blendè a. Pou nou kòmanse woule l. Apre sa, nou pral pran blendè nou pou nou ka blende. Epi lay la tou, mwen mete anpil lay, m ap blende ladan l pou m ka mete nan yon bokal apa. Gen manje m ap fè, m vle pou l gen anpil lay. E konsa tou, gen manje m ap mete epis blende yo ansanm. Gen sa fò m met ti kal lay pou l ka byen bon, pou l ka fè m voye bon gaz deyò. Sa se resipyan m pral mete yo a. M pral mete epis la lè m fin blende l la. Lè mwen fin blende l, m ap mete l nan resipyan sa yo. Nou konnen lay la vrèman bon pou sante a. Se nan sa m pral mete lay m pral blende apa. Lè m fin blende ti lay m fin blende apa, m ap mete l nan ti bokal sa. Lè m ap fè yon ti manje, swa pou ti bebe tou, mete l ladan. Apre sa, nou pral kòmanse, n ap kòmanse mete nan blendè. Premye sa m ap mete, m ap al mete pèsi a avan. Met pèsi a anba. M ka blende l. Met pèsi. Konsa ou menm tou, ou ka blende l nan lòt fason ki pi bon pou ou. M ap met pèsi a. Pa bliye, tout deja lave, byen lave. Mwen mete pwawo mwen. Mwen byen lave tout bagay. Sa se pwawo a m ap mete la, mwen mete ti lay. Mwen mete ti lay ladan l. Mwen mete ti piman vè la. Mwen mete piman wouj. Mwen mete jiwòf. Apre sa, mwen mete yon bon ti kantite jiwòf. Manje anpil jiwòf. Vrèman bon. Ap mete lwil. M pral vide lwil ladan l. Alò, yon bouche sere, m pa ka debouche l. M ap met vinèg la. Aprè, m ap mete lwil la. Mwen mete l konsa. M pa mete anpil nan blendè a pou blendè a pa domaje. M blende l plizyè fwa. Apre sa, m ap mete, m ap mete ti kikima ladan l. M ap met timerik la. Konsa ou menm tou ka pa mete l. Pa jije mwen, paske chak moun fè afè yo diferan. Apre sa, nou pral blende l. Nou pral blende l. Tout ansanm. Lè nou fin blende li, n ap retounen pou nou montre w rès preparasyon an. Sa se finisman an. Sa se lè m fin blende li, medam. Mwen menm sa se epis mwen yo sa. Paske mwen menm m pa mete pakèt lòt epis prepare yo nan manje m. Se epis sa yo mwen sèvi. Vye bagay ki, bon m pa di sa m t ap, e pa vye bagay m t ap di non, eskize mwen. Bagay ki prepare deja, ou pa konn depi kilè yo prepare, konbyen tan yo gen nan yo konsève. Mwen menm se ti epis sa yo mwen mete nan manje mwen. Si w vle ou mete magi, paske yo byen gou. Se yo menm. Menm manje m ap fè pou pitit mwen, m pa nan al achte jèbè tou prepare. Mwen achte tout fri yo, tout kalite bagay nèt. Mwen fè jèbè m lakay mwen pou pitit mwen. Paske w pa konn konbyen tan bagay la gen nan bokal la. Depi lè moun nan te mete l, swa l gen 1 an oubyen l gen 1 an edmi, 2 zan. Men lè se ou menm ki prepare ti afè w lakay ou, prepare l pou jodi a demen, oubyen w fè l chak jou bay pitit ou. Sa vrèman bon. Timoun nan ap rete an sante. Menm lè w ka fè sa yo, sa pa enpeche w malad, men ti bagay natirèl yo vrèman enpòtan, vrèman bon pou kò nou. Se sa fè w wè menm fig, m pa achte sa nan mache, m ka achte kèk pafwa, men gen kèk fwa, m achte bannann mwen tou vèt, mete l la pou l mi, tan l ka fè a, li ka fè 8 jou, 15 jou li mi. Lè l mi konsa, li vrèman bon paske l pa gen kenn pwodui yo fòse l pou l mi. Paske gen fig yo w ap achte, pa gen fig non, tout fig nèt y ap vann nan makèt yo, yo gon pwodui yo mete ladan l pou fòse l mi pi rapid. Men mwen menm, mwen fè pa m nan mi natirèlman. Se konsa mwen fè l. Aktyèlman la, m gen fig la ki mi. Se mwen k fè yo mi. Paske lòt fig yo, yo mete pwodui, mwen bagay m konnen menm, yo mete pwodui nan yo pou fè yo fòse yo mi. Sa se lay la, sa mwen pral bouche yo. Se ti bagay natirèl mwen, mwen fè. Paske lòt poud yo, w ap wè gen poud w ap achte yo plen ak san nan yo, plen lòt bagay. Si yon moun konn achte yo tou, m pa di yo pa bon, men mwen menm se sa yo mwen fè. Se yo menm mwen itilize nan kwizin mwen. Mwen pa vrèman achte poud bagay ki tou prepare. Mwen prepare afè m lakay mwen pito. Bon ti epis sa la, l ap fè menm mwa, si l pa fè mwa tou. Mwen menm depi avan m wè l kòmanse rive yon milye, l prèske fini, m gentan achte rès. M gentan achte kantite epis mwen mete la. Aktyèlman la m gen rès epis la ki poko fini. Paske m toujou bat pou m gen ti epis mwen la. Lè lòt la fini oubyen l pral fini, pou m redouble l ankò. Paske ti bagay sa yo vrèman bon pou kò a, yo vrèman enpòtan. Ti bagay natirèl yo, mwen, si yon bagay m pa ka fè l, jan yo fè l la, m ap achte l. Men depi gon fason m ka fè l tou, k ap pi bon pou mwen, k ap pi pwoteje sante m, m ap fè l. M ap fè l paske lavi a, se ou k mèt kò ou, se ou menm pou ki voye kò a. Se ou pou pwoteje sante ou. Se ou pou pwoteje sante ou. Lè w malad, ou al lopital. E ou pral kouche lopital la pou kòw, moun k ap vann ou bagay yo, kote w ap wè yo? Fanmi m, zanmi m yo, nou manje ti bagay natirèl nou, sa ap ede nou. Sa ap vrèman ede nou avèk kò nou. Se te yon reyèl plezi pou nou t ansanm, cheri m yo. Pa bliye, baz mwen yo, cheri m yo, n abòne.